Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye mes amours, kòman nou ye? So, m konnen gen kèlke jou, kèlke mwa depi m pa pase sou chanèl lan, so e pa fòt mwen. E jodi a, jan m te di nou, m te deja lage yon ti foto, m te di ke n ap wè byento. E jodi a, ok, so, men mwen, ok, se pa fòt mwen ki fè m lage nou konsa. M di mèsi avèk moun ki abòne, malgre ke nou pa wè videyo nou abòne. Mèsi avèk moun ki like, ki kòmante. M kwè ke chanèl la pral gen 1 an, menm ke l pa twò pwogrese, but se fòt mwen paske m pa gen tan, ok, m pa gen tan vrèman, so pou m ta lage videyo chak 2 semèn, menm jan m te pwomèt lan, se pa fòt mwen. So nou konnen lè moun ap travay, se vrèman fatigan. So, yeah, so nou te manke m, and m jije bon ke, poukwa pa, ke m pa fè videyo pandan desanm lan, ok? So, paske m konnen desanm nan se jou fèt li ye, se jou ke ou ka pase an fanmi. So, m di poukisa ke m pa ka fè videyo pandan desanm nan, paske m konnen m te pot bèl videyo pou nou desanm ane pase. So, jodi a, m kwè ke vlog sou chanèl la pou desanm lan kòmanse jodi a, ok? Jan nou ka wè a, men baby nou an, so, men Fancy Beauty, jan nou wè m nan, so, m kontan wè nou, guys. Sa se yon plezi pou m tounen sou chanèl lan back. M remèsye tout moun ki kòmante. M remèsye tout moun, so, ki toujou kenbe sou chanèl la, ki pa dezabòne malgre yo wè m pa met videyo. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. So, ok, guys. Sa m te vle di jodi a, m te vle di ke mwen tounen back sou chanèl la, so nou pral jwenn videyo pandan novanm lan e tout desanm lan, n ap jwenn videyo sou chanèl la, ok? So, m renmen nou anpil, nou te vrèman manke m tout sa, so, m pwomèt ou m ap fè sa m kapab, e ke pa bliye, envite yon moun abòne sou chanèl la, guys. Ede m rive menm a 1000 abòne, so sa ap fè m byen, sa ap fè m plis. Sa ap fè m byen, sa ap fè m plis, sa ap fè m plis sou sa pou m fè videyo yo. Yeah. So, jodi a, m pa pote gran choz pou nou. M pa pote gran choz. Senpleman, m te pase di nou ke ma videyo ap tounen, m te pase pou nou te ka wè m. So, m te pase salye nou tout sa. So, m ap kite nou ak yon ti konsèy jodi a. Pa bliye ke ane a pral fini. Pa bliye ke pandan ke ane a pral fini tou, gen anpil moun fòk nou fè prekosyon, paske lè ane a pral fini konsa, ou pa konnen kisa lòt ane k ap antre pral pote. Toujou mande pou Bondye kouvri fanmi nou, pou Bondye kouvri nou anba gras li, anba mizèrikòd li. So, pou nou ka jwenn favè li, pou nou wè ane k ap vini an, paske, ou konprann, se sèl Bondye ki konnen tout bagay. So, m ta renmen tout moun ki sou paj mwen an wè ane 2023 a. M ta renmen nou tout ki nan paj mwen an tou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye kouvri fanmi nou, kèlkeswa sa n ap fè, ke Bondye epanye nou nan tout sa, nan nenpòt sa k ta pral fèt, nan nenpòt rivyè ki pral pase pou lave tout rès ki te rete nan 2022 a, ke Bondye kenbe nou, ke Bondye kouvri nou, ke Bondye kouvri fanmi nou, pou nou toujou la avè m sou chanèl la. E pa bliye, jan m te di nou ane pase, pa kite ane a k ap vini an pran nou avèk moun nan sou kè nou. So, padone. So, pa gen anyen sa, pa gen anyen k ap sot sou, jan m te toujou di nou. Lè nou padone yon moun anyen, pa gen anyen k ap sot sou. W ap still toujou rete moun ou ye a. Ok? Pa gen anyen k ap sot sou. W ap still toujou rete moun ou ye a. Tou senpleman, padone moun pou Bondye kapab padone. Yeah. So, ok, guys, n ap pale. Jan m te di nou an, se paske m t ap pase. M pa t ap rete twòp. So, n ap wè nan yon lòt videyo, ok? Bye. Pa bliye abòne. Pa bliye like. So, si nou ta vle m pale de yon bagay tou, lage yon kòmantè tout sa. So, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.